Fò w te gen anpil bab, fò pye w pa t kwochi. Fò tout ou menm te dwat konplè. Bon, lè m gade la, bon, m pa wè pyès moun non Dye t ap chwazi. M te ka di frè Caleb, bon, l pa gen ase de bab. Ou konprann? Sètadi, si nou t ap kontwole nan Ansyen Testaman, pou Dye ta fè chwa de mwen menm avè w, nou pa t ap pase. Nou pa t ap kalifye. Nou pa t ap kalifye. Men, la grâce de Dieu, ann di viv la grâce de Dieu. Vive la grâce de Dieu. La grâce de Dieu pa fè akseptasyon de pèsòn. Se sa k rann mwen chita la, e kwè chak moun ki la, se gras la k mete w chita. Amèn. Ann di vive la grâce de Dieu dans ma vie. Vive la grâce de Dieu dans ma vie. Nou salye w ankò, nou salye chak responsab ki la ansanm avèk ou, nou salye frè Dominique ki te fè nou pa de sa. E nou salye kouraj chak òm de Dye ki te gentan pase avan nou, Pastè Caleb, e Evanjelis Malheur. Nou salye kouraj nou mesye, paske nou konnen travay sa a, se pa yon travay ki fasil, kanpe devan moun, ansenye, se travay ki pi difisil. Anpil moun panse l fasil, men li vrèman difisil. Paske inèdtan dansèyman li egal a 8 è de tan pa jou de travay. Konbyen moun ki te konn sa? Yon moun wè k kanpe la pandan inèdtan, ou mèt konnen se 8 èdtan de travay ki mete l kanpe. E si w ta fè 2 zèdtan menm, ou mèt konnen se 16 è de travay. Sètadi se pa yon bagay ki fasil. Se sa k fè nou dwe onore moun Bondye. Bondye fè gras k ap beni nou, nou dwe bay sa anpil konsiderasyon. Paske lansèyman se premye bagay ke Dye te mande avèk apot yo pou yo te fè. Jezikri pral di a mesye yo, Ale fè de tout lè nasyon dè disip, lè batizan o non di Pè, di Fis e di Sentespri, e ansègne-lè a obsève tou se ke je vous ai preskri. Ansenye yo tout sa m te ansenye nou mwen menm. Sètadi se premye misyon mesye yo te genyen pou yo ansenye. Sètadi se pa yon bagay ki fasil. E nou konnen pakou Jezikri, kòman sa te ye. Men jodi a, nou vrèman rekonesan anvè Dye, nou rann li aksyon de gras, paske li mete nou nan pozisyon pou ke nou pale pou li. Nou kwè ke tout moun konnen tèm aktivite a. Kòman tèm nan di ankò? Kisa Pak la ye? Kisa Pak la ye an reyalite? Kòman ye an espanyòl la? Kòm se Sendomeng nou ye. Ok, trè byen. Aplodi tèt ou non. Aplodi Jezi kounye a. Kisa Pak la ye an reyalite? Èske yon tèm konsa li enteresan pou n ta pale de li? Kisa Lansyen Testaman di de li? Kisa Le Nouvo Testaman di de li? E kisa sa reprezante pou nou pou nou pale de yon tèm konsa? Men, avan nou pale de Pak la, ann nou pale de pèsonaj sa a ke nou menm n ap onore chak jou. E si nou kapab nan pozisyon konsa, se li k mete nou. Yon pèsonaj yo rele Jezi. Konbyen moun ki konn pèsonaj sa a? Ok. Jezikri te fè yon tès sou mesye yo ki te ansanm avè l nan Matye chapit 16. Jezikri reyini a mesye yo, li di, Mesye, qui dit-on que je suis? Kiyès nou tande yo di m ye? Jezikri fin poze kesyon an, epi yo di, tout, yo tout pran pale ansanm. Sa a di w se Eli, sa a di w se Jan Batis, sa a di w se yon pwofèt. Yo tout kòmanse pale. Paske se sa kouran an te di. Se sa lasivilizasyon te ansenye de Jezi. Se sa lè teyolojyen de se mond te di Jezi ye. Se sa lè pwofèt, oudimwens, lè Farizyen te di Jezi ye. Tout mesye yo gentan reponn. Men, lè Jezi rive pi ba, nan vèsè 15, tèks la pral di, Ebyen, se sa nou tande. E nou menm, qui dites-vous que je suis? Yo di, pandan Jezi ki poze kesyon an, pral gen yon silans ki pral fèt. Poukisa silans? yo pa manke, mesye. Facebook, YouTube, tout kote y ap pale de Kris. Se sa nou tande yo di Kris ye. Men m ap di chak moun ki la, si se la w ta aprann konnen kiyès Kris ye, ou poko janm konn kiyès Kris ye. Bondye beni w. Si se la ou ta al aprann atravè lèzafriken, lè pwofèt k ap nan tan an pa wè, pa wè, si se la ou ta al aprann Kris, ou poko janm konnen l. Ebyen kesyon an adrese avè w tou aswè a. Paske Jezikri mande mesye yo, e nou menm kiyès nou di m ye? Pa gen youn ki te ka reponn. Aprè yon long peryòd, yo di, Pyè pral kanpe pou di, Ou se Kris la. Mesi Pyè pou vini an. Men Jezikri pral repete, di Pyè, pawòl sa a se pa ni lachè, ni le san ki revele w li, men se Papa m ki revele w li. Se sa m vin konprann.